Bonjou, bonswa tout moun k ap swiv Sagesse News TV. Jodi a nou gon bèl aktyalite pou nou. Ou konnen depi se kesyon de talan, Sagesse News TV, the FBI in this game, ap pote l pou nou rapid. M ap di nou mèsi a nou ki toujou subscribe, ki toujou follow mwen sou Twitter, Instagram, Facebook. San nou menm ankò yon fwa, pa t ap janm genyen chanèl sa, Sagesse Nathalie. Avèk comments nou, avèk like nou, chanèl la toujou avanse e de jou an jou chanèl la ap grandi. M pral pale nou de yon legendary ki rele Money Honey Mike dans le passé, men pou le moman li retire Honey an, li rele tèt li Money Mike. 93, 94, 95, se youn nan MC ki te fè aparisyon l nan Original Rap Staff. Lè misye t ap rap, li te gon aksan anglè. Paske misye te rap nan 3 lang diferan. Anpil moun te twonpe, paske yo te panse Money Honey Mike t ap evolye Ozetazini. Men avèk konesans Bondye ba li, avèk lespri li, avèk konviksyon l te genyen, renmen l te renmen mouvman an, li te fè l nan stil pa l. Se youn nan rapè lejand ann Ayiti ki te gen stil sa, fason dabiye l, cho misye, se te yon bagay espesyal, li nan radyo, li nan TV. Money Honey Mike, ou te wè yon true hip hopper. Se youn nan klasik MC de tous les temps. E san oubliye tou, m ap di mèsi avèk Original Rap Staff ki te ban m opòtinite sa pou m te patisipe nan videyo sa tou, gade vizaj Sagesse Nathalie à cette époque. E m te tou timoun, e m te tize rap depi lontan. Se te yon moman inoubliyab. Mèsi. E m ap big up Dirty on the Beat ki te voye anpil beat bay misye pou misye te fè yon chwa, e misye te deside fè yon grenn track sou beat sa. Pandan misye t ap anrejistre track sa, te gen anpil moun ki te nan studio a ki te di Money Mike, poukisa ou pa vann tèt ou sou mache entènasyonal la? Men sa te vin nan lide misye pou l te di, bon, ban m eseye fè track la an anglè, paske gen anpil moun ki confuse. Lè m di nou Mike is back, li gen dwa back nenpòt lè l vle, paske se yon lejand li ye, se yon MC ki bon e ki metrize sa l ap fè a. Ann eseye tande kote li t ap fè pase mesaj sa avèk Teddy on the beat ki te voye beat la pou li. Avan mwen pale de mizik la, m ap salye Daddy on the beat, se yon producer ki Ayiti, ki nèg Okap misye ye, misye bon anpil. Misye voye, misye konnen m Ayiti, misye voye de twa beat mwen pa yon patnè mwen ki rele Jam avè m, ki rele Zodiac, li voye beat yo ba li, di yo, li vle Mike spit sou youn nan beat yo. Se yon fan misye ye tou. So, nan beat ke m ap tande yo la, m gentan fè plizyè sou li, men sa, lè m spit li, nèg yo di, yo, se sa ki pou fokis sou li pou le moman. Paske m sonje lè m nan studio track la, nèg ap di, anpil nèg ap di, ou ase talentueux, men poukisa ou pa janm eseye yon lòt market, ou sèlman rete nan market ayisyen an. So I was like, you right. So, next music, si m ap lage, se an anglè pou li, pou m wè si m ka ale pli lwen ke kote m rive deja. You know what I mean? So, lè m fin fè mizik lan, nèg ap tande, nèg yo di, yo, Mike, you still old school with it. And I was like, yo, still old school. That's the name of the song. That's how I'ma call the song. I'ma call it still old school because mwen rete old school nan sans. Mwen pa rap menm jan m te rap an 94, an 95, but mantalman, mwen rete old school because I don't wanna sell out. Yo te poze Money Honey Mike kesyon, yo te di Money Honey Mike, si w t ap featuring, ki atis nan rap kreyòl ou t ap chwazi? Anpil moun pa poze tèt yo kesyon. Paske gen anpil fanatik k ap swiv la, ki renmen atis prefere yo. Ou pral tande kiyès Money Honey Mike te site nan moman an la. Sajès nèt ale. Rete branche. I'll probably go with a lyricist. I'll probably go with PIC at the lyrics, Blazy Matic, nèg Pwofèt Revolte. You know what I mean? 'Cause m pa vle fè yon mizik ke m konnen pa sanble m. You understand what I'm saying? It's like me tounen epi m ap pale de gangster rap, I'm doing gangster rap. Nou pa t janm konnen m konn fè l. So n ap gentan di, yo, yo Money Mike, yo, you mad fake. So that would be PIC in the Haitian musical industry. Yeah, PIC at the lyrics or Blazy Matic. One of them. Sa w panse de trap la? Men kijan l te reponn. I don't wanna do yon bagay ki pa sanble avè m. Trap music is good for the kids that's 20, ki nan 20s yo and stuff like that, but I'm over 40. Imajine men menm k ap pral dad. W ap di, ap di, Mike, come on, man. So, salute to everybody who's doing trap music. That's your era. You know what I mean? That's your time, but I'ma stick with mines, which is street, hip hop, hardcore, all that. Gotta be lyrical with me. M apresye fason l te reponn nan. Gen dwa pa renmen yon bagay, men m bay respect avèk moun k ap fè l la. Nou menm nouvèl jenerasyon ki pa konn sa k rele hip hop, Nou pa konn ki sakrifis yon ansyen te fè pou game nan te rive la. Ann tande avèk Sajès Nètale. Imilite a avèk modesti a ou sipoze genyen l paske gen de nèg ki konn ap aji kankou ansyen yo pat janm fè anyen. M pral di yon pawòl, men sa m remake, wè si yo mande yon nèg la top 5 ayisyen, rapè ayisyen prefere l, yon nèg la ka di, oh, pa bliye Money Mak, oh, di, oh, misye vrèman, ay, se yo chonje mwen bagay, why, because m toujou, nan tanperaman m toujou mete mwen nan, kòmsi, nan kategori Fabolous. Fabolous is a beast when it comes to lyrics, but misye tèlman humble, yo pap janm pale de misye kòm yon best lyricist. And Fabolous is crazy. Like, wè, wè, sa w di? Fabolous. Ou pa janm tande punchlines and metaphors misye yo. When it comes to music, I'm so passionate. R&B and hip hop, m konn afè m, I know what time it is when it comes to these two genres because I study these. I master everything that I say and I do in life. Kòmsi, you know what I mean? But lè misye soti, I'm your idol, the highest title, numero uno, I'm not Puerto Rican. So, wè jan jeu de mots, jeu de flow yo, pa t gen avan sa, I'm your idol, the highest title, numero uno, I'm not Puerto Rican, so I'm speaking, Puerto Rican speaking. W ap gade nan A3, A3, cette chanson est ma façon de vers, yon sèl liy. Cette chanson est ma façon d'exprimer les sentiments que j'ai pour toi depuis des mois, depuis des temps. Ou nenpòt ki jan w rele li, se pou montre w yon sèl liy, m fè, m gentan fè yon vè. Nan fen liy nan, m fè vè avèk dezyèm liy nan, fen dezyèm liy nan. Ou konn sa m di w la la? Whose style is this? What style is this? No guessing, no stressing. I'm confessing this. Stressing, fessing, and you know what I mean? So, when I, these niggas, yon diferans ki gen avèk anpil nèg, lè nèg yo, se anpil nèg kounye a la, lè w fè yon bagay, yo gon idòl, they look up to, yo vòlè style, they just jack the guy, the person's style. I don't, I learn from you and I create my own. You know what I mean? Se diferans ki sa gen avèk old school avèk new school lan. So, jan mwen, my flow pattern is different. M se yon nèg, m pap janm rap de fwa nan menm jan. Never ever. M pap janm ba w lòt mizik tankou A3, paske A3 se te yon mizik, yon lèt damou ki vin yon mizik damou, se vre li ye. Ou renmen A3, ou sa A3 rete yon klasik, se paske emosyon ke m t ap pase atravè mizik mwen an, avèk travè pawòl yo, se paske se pou yon moun vrèman l te ye. That's why everybody still love it. Lè yon moun gade m, yo di, pa la non ba bouda l, men li, quand il parle français, il parle français. That's what I wanted to do. That was the goal. Epòk sa pa gen afè de lajan. Epòk sa se pou m fè moun anwo respekte nèg anba. Paske yo toujou di m se nèg Kafou, m aksepte l, m se nèg Turgeau. And I just wanted to make a point. I'm from downtown, but I'm skillful and I'm very educated. Facts. Defwa se sa n mande, se respè avèk, you know what I mean? Like, we did, see, we paved the way for y'all to eat. You know what I mean? So, m pa yon nèg pral egri paske m pa t manje, w ap manje kounye an, but you have to acknowledge that we did what we did for y'all to eat, for y'all to breathe. That's all I need. Like, we did that. Lè n ap fè rap patnè, man, polis ka te konn arete nèg, bon, m pral di yon bagay ke w pa konnen, man. Te gon epòk, nou te ka jwe nan klèb ki rele Garaj. Yo voye pou yo arete nou, wi, poutèt bagay dwòl, wi. Arete, voye arete nou, Petyonvil. Nou te gen yon gig chak samdi, m kwè. Yo voye moun, se moun ki vin di nou, yo, pa vini jou sa, bagay sa. So, wi, nou pase bagay pou nou, nèg kounye an ka manje, you know what I mean? Paske, m sonje epòk, lè m potko gen non, men, nan lari, men, y ap fouye m. Paske, yo potko konprann bagay yo. So, I mean, I'm not trying to hate on nobody, but pay respect pou moun ki fè pòt la pou nou, epi manje, paske mwen sipòte tout talan nenpòt ki jan. Mwen fè trap, hardcore rap, conscious rap, whatever. As long as you bringing something new to the table and you pushing the envelope, I'm with you. I'ma rock with you forever. Men laplipa nan nouvèl jenerasyon sa, lè yo pale yo de lejand, yo pale yo de nèg ki te travay, yo pa pran yo pou anyen. Nouvèl jenerasyon, m ap di nou yon bagay ki enpòtan. Fò nou konprann lè yon lejand te travay pou yon mouvman, li merite respè. Money Honey Mike se yon nèg ki te sakrifye l pou rap kreyòl. Nan epòk pa l la, li te vin rann anpil moun konprann, renmen sa ki rele hip hop. Men si yo pa t travay tou, nou pa t ap gen anvi fè mouvman. M bay respè a tout nèg ki merite respè. Bay love la a tout nèg ki merite love la. Depi nou fè l de jou an jou, n ap gen plis benediksyon. N ap grandi. Fè menm jan avèk Sajès Nathalie. Paske tout sa w ap fè, ou renmen fè l byen. Epi, bòn chans a Money Honey Mike. E ou se yon lejann, w ap toujou rete yon lejann. M pa lòt ke Sajès Nathalie. Mèsi! A la pwochèn. M lase bòt mwen ankò yon fwa. I'm out! Sajès!